Yo, m konsyan ke m frape w, man. Sa k pase? Oh, mami. Salut chérie. Salut. Chérie, m di w salut. M ap pran. Sa w ap fè la, ou rekonèt li? Non, se yon nèg ke m frape, l ap fè pakèt stipidite la. Ou pa di l eskiz? Oh, m di l eskiz, wi. Eskiz. Kote w pral la? Anba, papa, mwen renmen. Yo eskize ankò, papa. Oh, ki mirak mwen anlè sa? Se nou papa w te mache? E pou ti sanzave sa manzè t ap vin bat bounda l la la. Te paranoy wi. Achte tou lè de. Sa l fache la? Eh, se pa sa m pral apre non. Mwa! Ah, ou konnen, nan wout la m te ye la, m te pral tcheke yon bagay bebe. M pa ka wè l. Men la, m pa fè w pon, men e pa sa l bliye l pa fè w menm. Ki misye sa ye konsa? Sa m konnen, frè deja, sa l vle m manyen sa. Eh, misye pa ka kraze sa non. Kenbe l makak la fè monchè. E ou m vle. Alèz jere. Bon m vle w tou. Demwazèl! Demwazèl! Oh oh, m panse yon kèk moun serye k ap rele m nan wi. Ou menm ankò? Ebyen misye son pongongon. Ou mete yon GPS sou mwen tout kote m ye pou wè m. M panse yon moun serye k ap rele m nan. Sa vle di ou menm ou pa gen anyen pou fè lakay ou menm? Lè m sot mwen sonje sa m te di w pi ou sispann rele m. Sa m ta fè la? Jan m konnen m flannè menm. Pou demwazèl la fè m pase tout mizè sa menm. Ok, m konn sa m ap fè. Chèlbè met gason sou ou. Paske gon pwovèb ki di konsa renmen moun ki renmen w. Si m renmen demwazèl lan li pa renmen m, m pa oblije ap trakase kò m pou li menm. Byen petèt, gen dwa kèk lòt moun li jwenn ki ba l kèk aparans ki fè l ki fè l pa ka konprann mwen. Bon, m kapab eseye konprann sa. Chèlbè. Bon, mwen sa fè twòp tan la a. Ah bon, m poko prale la. Si pa m pa bwè kleren yon jou sa pa prale. Non, fò w ale pou pote l, ou gentan fè twòp tan e fò w pote l. Abi m poko prale. Epi tou m ap jis rive m di pa m konsa m pa jwenn. An mwen pè sa frajil avè w la epi pou fè tout tan sa ou pa pote l, se yon pwoblèm wi. Sa pa anyen epi tou pa konte. Pa site non pa vin la paske l pa la mentnan. Non men lè l ap ba w kou, vye kou kout pye, li pa fè m byen. Ou genlè byen renmen baton. Pou ou m pran l. Ya m konnen be, men pa fè m byen mwen menm. Ya m konnen, bon m renmen w tou be. Non, pa m pa la kounya paske pa sa e nou de a la pou konte. Paske pa m pa la. Nou pa menm ka wè souvan e ti tan sa la pou nou tou jwenn li. M konnen cheri, m konnen men fò m pwoteje w tou be. M konnen men. Enben, m oblije pwoteje w men. M wè w vin pi bèl wi. Mèsi. Ok. Ben fò m al kondwi tou wi paske m pa renmen lè l ap ba w gwo kou men tou dènyèman li ba w yon kout pye men gade kòmsi se mwen l te bay li. Oh m pran sa pa anyen. Non m konnen men l pa fè m byen tou. M konnen men. Bon ou prale? Non fò w ale ou genlè pral fache avè m fò w ale fò w pot bagay lan ba li ou gentan fè yon pakèt tan ou pa ka pa pote l. Sa w di baby? Men fò m fòse moun ale men m pa t vle ale kounya. Non oblije. Si w renmen m vre w ap oblije. Sa w di w prale? Ok baby. M ap gen twòp tan non, ou konprann? Dakò. Baby, wè machin nan pa men sa fè m mal dòsi. Sa pa fè anyen. Nou pa prèske rive? Wi baby. Wi ann ale. Cheri machin nan wi. E li ban m pa m nan wi. Ebyen, bon pran pa m nan ale. Li pa pwoblèm. Li ok. Oh baby kay pou ouvè kò cheri. Ou vrèman cute wi cheri. Ah, ti kabann nan dous. Wi. Ouff. Moun nan pran di tan pou l ap fè yon jounal, l ap li yon jounal, fè yon linèt nwa. Moun ki pa eklere a, se pi gwo espri move bèt ki te ka genyen. M santi m pa byen. Ey. Alo papi. Met pa sou retire mouchwa nan tèt. Ey, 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 ey. Mic drop, mic drop, mic drop. M santi m pa byen deja ou met parèt ou vin fè bri la. Li pa jwenn e sa l di w. Kòman ou pa jwenn nan? Ou papi m al chèche m pa jwenn li. Bon, fèk ban mwen. Demwazèl nan afè l li sòti. Nan afè w sòti fò w pa jwenn nan. Kounye a ou pral fè m dòmi san m pa bwè ti gwòg la aswè a la. Sa vle di si w voye l li pa jwenn li, oblije sot nan afè l. Papi al gad kote w jwenn li men m pa jwenn li. E demwazèl e ale l pa ale wi. L al fè afè l. L al regle afè l. Bon siwo myèl m ap bouyi pou nou isi an. Lè w rete tou pès. M ap mande, m ap priye Bondye kilè pou m te rankontre avè w, bon kounya m wè m fè l. M santi m fyè, m alèz, m kontan. Wi cheri. Enben ou renmen mari w? Anpil. Waw, fè m kontan wi. M pa t ka tann jou sa. Se vre? Waw, enben sa n ap fè? Nou pral byen pase. M si te konnen. Waw. Mesye, depi yè m ap fè travay. Dat pa m te vin nan kay sa la fè yon ekip estera. Ti kay lan pi bon. M pa t renmen lòt kay lòt bò sa. Sèlman, nan plede vire bagay sa yo, vire yo tounen, atansyon, atansyon pou pa kraze boutèy mwen yo k nan pwen an, tande. Sa pa m ap di la, e bebe m ye pou m kraze boutèy la, m pa. M pa konnen, pa kesyon de bebe, bagay sa yo se yon bagay frajil yo ye. Ou wè sa m di w la? Depi ki dat bòs la vin la pou l vini, vin kanpe kabann nan, mwen m wè l pa janm vini vin kanpe kabann nan, kounye a se sou dòmi dous m te dòmi, se yon bagay m pa ka konprann. L ap vini papi, li te di l ap vini jodi an. Lè w tande moun sa yo, bonjou an pa laverite non. Epi tou papi, ou pa wè kay sa pi bon ke lòt la? Gade non, m felisite w anpil wi, paske m wè kay sa diferan avèk kay nou te genyen lòt bò a wi. Nou te chanje kay la two ta. Alo? Bonjou, kòman w ye cheri? Kòman manmi w ye papi? Ah ok, papi m anfòm wi. Vin pou m vin ede w fè yon bagay lakay ou a demen? An, m ap di papi m sa. Sa w konnen, nou fèk al nan kay la, m gen anpil travay pou m fè. Kòm mesye an gen pou l vin ranje yon kab, vin pou l vin moute kabann nan chanm nan, m wè l pa ko vini. Kòm e demen si Dye vle. M panse si l vini jodi a, m ap gen tan demen si Dye vle m ap vini kanmenm. Byen oke, dakò cheri. Bòn jounen. Dakò. Papi. Wi? E, nan di w. Papa, oh, m pa m fin siye ba yo, m gentan ranje yo wi. Ou fini? Wi, m fini. M fin ranje tout kabann tout bagay, m siye tout. E kabann sa a, m wè bòs la pa janm fin ranje, li te di nan semèn nan. Li gen pou l vin ba li. Menm mwen m te tann li, m wè l poko vini. Enben, pa gen pwoblèm non. Ale, gade, gen kèk bagay, al gade anba depo a, w ap wè yon seri de sak baza, ranje yo mwen. Ah ok, m ap ranje yo. E pa gen pwoblèm. Wi. Wi, papi, nan di konsa pou m vin ede l fè yon bagay demen si Bondye vle. Nadou? Nadou pèch alò? Wi, papi, kòman. Ah, depi se Nadou pèch alò, pa gen pwoblèm, ou ka ale wi. Men ki lè di w? Demen si Bondye vle. Ah, demen si Bondye vle. Bon, enben ki pa pwoblèm, men demen si Dye vle a menm fò, an ou konnen peyi a yon peyi an boulvès li ye, anvan w deplase fòk ou fè nouvèl pou konn kòman sa ye, ou konprann. Wi papi, pa gen pwoblèm, kòm mesye an poko vin mete kabann nan, m ap fè yon ti sot deyò, m pral fè yon bagay. Ok, pa gen, ou mèt ale, al degaje w. Enben ok. Ok, ok. Humm ti pitit la son ti pitit m pa ka dispanse son bon timoun li ye bon jan m wè la fò m ta rele m ap rele chèlbè pou chèlbè al depoze li demen si Dye vle Leya. Leya! Vin pale! Kisa w konnen m te fè la? A vle di, m ap rele Chèlbè, sa vle di chofè moto a wi. Demen si Dye vle pou l vin pran w la douvanjou pou l mennen w al kay konpè Chalo a pase ou jan ba yo a m pa ka pito ap pede mache ou wè sa m di w la. Non papi ou pa bezwen rele l tout jounen m sou moto m ta renmen m ap mache a pye pito kay Nadou konnen Nadou pa rete lwen avè m m oblije al la sou moto. An sa vle di ou pito ale a pye? Wi m pito ale a pye ou pa bezwen rele l. Enben ki pa pwoblèm. Ok e sa m t ap di w wi. Ou mèt al kontinye fè afè w. Jenn moun alèkile se jenn moun yo ki fen, yo fen pase farin pou melanje ak bikabonat ou pa ka gen kontwòl yo. Kit li vle kit li pa vle, m ap rele Chèlè. E sa m pa renmen ak moun sa yo Paul, votre appel, votre appel. Li toujou ap kondwi, yo pedale l ankò. Ha! M jwenn. Tande l pe sonnen. Wi Chèlbè se pè alawonn. Kòman w ye la a? Ou anfòm? Enben gade non, ou konnen demen si Dye vle m ap mande w pou ta vini, vini lakay la bonè bonè. Ou gon bagay ou pral fè m men m gen ti fi m nan ki pral kay konpè Chalo, li di m li pral kay konpè Chalo, kidonk m te di l m ap pran w pou kapab al depoze li, li di m non, li di m li pral apye. Ou menm sa w pe fè, kan l deplase m pe rele w, alò ou menm ou pe al swiv li pou gade èske se kay pè Chalo l pe rantre. Alò fò w pa kite l wè w wi. Ki pa pwoblèm Chèlbè. Dakò dakò m kwè nan ou wi Chèlbè. Ok ok bon bon e tchè m ou ye e tchè m ou ye. Pa gen pwoblèm Chèlbè. Ok. Ya a. Ok, li gen chans. Pè Alawont, wi, se chofè an. M wè ki bò l antre wi. Kay pè Chalo an. Wi e la m wè l antre. Dakò. Nadège? N ale non. Nadou! Nadou! Oh, pitit! Ou konnen jan de bagay sa m rayi ansanm avè w, ou mèt anndan an y ap rele w ou pa ap reponn. Oh, mèt. Kòman nou ye? Kòman nou ye medam? Anfòm wi. Leya kòman papa w ye? Li trè byen wi. Ap fè bèl ti granmoun. Ti granmoun jènjan. Kisa mwen ap regle? Fè bèl ti fi. Kote w pral la? Ou fòl? Apa bokit sa koule? Ou kraze l anndan kay la avèk papa w la? Pa menm ki kraze l mwen menm. An pasan, kòm medam yo vin la, ou pa pral pè ankò? Ah non, m ti pa vin pè ankò. Pè ankò. Kiyès sa? Junior! Sa grav, mwen ta pral lave. M ap lave ankò. Se pa m vin la pou granmesi. Mwen m di m pa bezwen lave, pa m ni rad m ap lave ankò. M pa bezwen non, m pa bezwen sa avè l. Wi li la wi. Nadège. Men Junior wi. Salut. Mwen m pa bezwen Junior non. Papi m pa anndan. Men Junior kot papi? Non, non, chérie. M alèz. Kote ou jwenn bon ti grenn sa vin lakay ou a la? Sa pa mal menm non, bon ti grenn wi. Oh, Junior, wi. Sa l ye pou ou? Nou pa t konnen non. Mwen gentan pale de sa timoun. Ah! Kote Nadège? Nadège deyò a. Junior la epi l deyò avèk zanmi l yo. Li te gentan salye l deja wi. Ah wi, kiyès zanmi sa yo? Léa, pitit pè a la avèk ou. Ah, Léa la tou? Wi. Oh oh! E gwo koze, e ki lòt menm sa? Sonje w ap gentan di nou. Mwen m ap fè w sonje mwen menm, paske m sou sa. Kòman w fè w sou sa? Oh, bon m pa gen, m pa gen non mwen menm. Pa goumen non medam, sa n gen la? Kot moun pitan wè nou pitan. Oh pa fè sa. Pa fè sa, ou wè l, non li resan. Oh byen abiye, byen nòmal, wap di sa la. Jan m wè l la, li pa fouti a pye. E moun sa yo n vle a? Li pa fouti a pye. Oh li menm nou vle, sa n te bezwen ankò? Pa, enhen. Eskize manmi sorry. Men l te sipoze fin pran on kèlke minit pou l fè on ti pale a Junior. Men pa ka kite zanmi yo pou. Men Junior pa ka vin la toutan, li annik vire sou kò l dyab. Pè Chalo, ann ann evite bri a. Ah ok, ok pa gen. E ti zanmi l, fò l rilaks li ok. Aprè pa vle m soti mwen menm. M ta soti la, fò m ta pase al wè Abens mwen e fò m pale avè l. Fò nou bay si l ap pale. Kite bay Abens soti depi ti gason sa fò fè m zanmi l wi paske non li twò resan. Zanmi w, mwen menm ki pou zanmi w, pa fè sa. Moun ki pou zanmi w. Evite pè Chalo. Non e pa diskitman, diskitman non sa e de. Gen moun tout kote. Yo di vòlè pa ka fè m pè pou m ap mache avèk e bon m retire sim mwen byen ke m ap mache sim mwen anpil se sa k fè m pa ka On gwo, on gwo, m pa di on gwo moun li ye la. M ap kite l nan men w paske m ap pase achte yon lòt deyò. An se pou ou? Non, pou ou. Sa se pou ou. Pa jwe non, oh oh oh. E kado pa w li ye. An sa e pou. Si ke m t ap vin la tankou pou m te fè plis tan toujou e pa sa sèlman m t ap fè pou ou. Se paske m pase an kouri se pou. Non, oh, madanm ap fè jan, fò m ta nan manmi an tou. Oh, oh. Ah, li te enskri tou? Non, ah, m pa ka ba w pou pa. Ap gen jalouzi. Ebyen mèsi wi. Pa gen pwoblèm ma. M ap tann ou lòt jou ankò. E, tou prè ba yon ti kafe avè l met la wi. Sa e kòb pen a sik ke yo ba ou la. Pè Chalo, kite sa n ap fè a rapid. An, bon, e, m pa ka e kite w ale pou kò non. Fò m al kondi w. Sa medam yo gen yo pale fò deyò a konsa. E sa m pa vle a wi. Se 3 bon grenn ki jwenn y ap diskite. Men moun ba li pou zanmi mwen, men moun ba li pou zanmi. Sa fini. Bon, m sere l la. Ou vin foure dwèt ou ladann tande. E fò m al kondi w vre. Fò m al kondi w. Ebyen ok na wè ankò. Fò m kondi pitit la. Ah! Jere sa w pa jere yo. Wouyy. Ay. Men bon, men Nadège ou a la ay. Nad, e medam. Oh oh. Léa, on maledvèz ou ye. Ou la ou pa vin salye m anndan. M pa t di w m te la. M te tande w t ap pale. Ebyen pè Chalo, m ap bezwen fin rive non kòm mwen. Kijan w ye menm? M anfòm wi. Ok. M pral kondwi sitwayen an la epi m panse lè m tounen n a kwaze. Ebyen dakò. Leya o. Wi dakò. Medam, doute nou wi. Yon lòt fwa. M dakò man. Medam. Wi tante. Sa k gen la? Ah ou konnen. Kounye a m t ap dyaloge. E sa wi. Wi. M t ap pale afè nou. Wi, ou konnen. Ebyen m anndan. Ebyen dakò. Dakò. Kounye a bagay ka fèt. Ban m di w, fò w panse sou pisin nan, mwen m p ap rete non. M ale. Paske twòp plezi, fò la pitit. Oh, ale pa rate. Ale mwen, e pa dat m la avè w la. Lè m vini m a rive fè di. Nou va di m m ale? Men w a di sa pou nou. Medam, medam, bonswa. Ti pitit sa pèdi nan telefòn. Eskize m, pandan m pral la m remake m fè yon kou dèyè m wè do sal. Ki kote ou ka apiye? Ou ka ban m yon sèvis silvouplè? Ok, pa gen pwoblèm. Ou vrèman sal. Li lè kot nan dwòl, wi. Wi, ou vrèman sal, wi. Otrefwa, m ta swete, menm lè w ap pale a yon moun, pa plede ap piye nan mi, ou konprann? Wi, ok, dakò, mèsi anpil. Dakò, cheri, bòn wout. Epi tou, m avè w menm, li distrè nan telefòn. Do m te sal, ou pa di m sa. Tann, ou konnen m ap rele ti eleman m pa janm ka jwenn li. E kas la k te nan kou l lan m bezwen. Ou te gon kas nan kou l la pandan m t ap vini an la. Oh, sa m konnen. E pa mwen nan m di sa, mwen m pa wè kas nan kou l. E, gon mesye m te kwaze. Ki mesye sa? Pa mesye m te wè sou wout la a? Li te di do m sal li t ap siye m. Ah, yo bon sou ou menm. Non, yo bon sou ou. Ou tèlman janti, depi w wè moun nan lari, w toujou gade. Ou menm sa regle menm. Sa pa ka fè m cho yon ti kas. Sa pa ka ban m pwoblèm. Li ap toujou ap pran afè m, mwen m ap toujou m ap posede dèyè dèyè. Pou le moman sa, pou le moman la, sa pa enterese m. E, di m non menm, ou te gon sòl ou t ap ban m nèg la. Al ba w pitit. Ba mwen. Lè m nan gran pitit, m ap rantre avèk ti nèg sa. Bèl lanmou, bèl lanmou, ti nèg la konn souse djòl. Hey! Sa di m la? Ti nèg la gon jan l ap touche m pitit. Wi, nou tou fè l nan kan an la. On fwa, non monchè. On fwa. Ou konnen nou menm nou pa viv pou moun, pou moun. Nou pa viv pou moun. Ap depale. E vre wi. Se kwa m di w? Se sa ki story sa l ap pale a la, mwen m pa ka ladan l. On nèg pitit m, oh avwe, m pa menm, m pa sonje kilè, men m kwè sa ka gen yon 5 mwa, m pa konnen, ou 4 mwa. Li kwaze avèk on nèg, m gade on bèl ti gason. Wi, bèl bagay. Ebyen kot bèl ti gason m pa wè la menm. Bon, ou poko konn nèg la, sa gen lòche konsa, ou genlè bezwen pran nèg la? M bezwen wè. Oh, ou twò tchelele monchè, gon jan pou ye. M bezwen wè. Oh, oh. Nèg sa tèlman fè m fou la pitit maten kòm apremidi nèg la e nan panse defwa m ap manje m panse avèk nèg la kè m kase. Ou wè pou m renmen l, ou konnen depi m renmen moun m renmen l nèt. Yo wè jan m abiye? Menm jan avè w wi. Kè nou gon alyans anraje wi. Deja yon jou mwen m ap Kote w koupe? Voilà.